Ou dwe santi yon bagay k ap bouyi anndan w. Ke w te renmen l kòm yon bon zanmi, ke w te renmen l kòm yon frè, ke w te renmen l kòm yon sè, depi w wè l, se pou kè w tranble. Ayayay, nèg yo di m ap byen pase. Leve men w di beni swa Letènèl. La lettre A, la première lettre de l'alphabet. Se lentansite ke w jwenn ki, amèn, alelouya glwa, ki se lantènèt. Paske entansite a, ou kalkile l, ou jwenn repons lan an anpè. Sa vle di dwe gon kouran, dwe gon dife. M pa bezwen renmen l pou m marye avè l oubyen renmen l pou m renmen avè l. M bezwen renmen l kòm yon zanmi, dwe gon dife. M prè pou m defann li nan kèlkeswa sitiyasyon. Paske m gon dife k ap boule anndan m paske m renmen moun sa. Konbyen moun k avè m la? M gon dife k ap boule anndan m. E la dezyèm lèt ki se M. Nan chif women an se 1000. Ou bezwen renmen moun sa 1001 fwa. Gen yon moun ki pretann li renmen yon moun. Yo tripotay sèlman, yo ba l de moun sa, li rayi l. Mande l poukisa l rayi moun sa, li pa konnen. E M, se mèvèy. M pa bezwen konnen ki bote moun sa, men moun ou renmen an toujou mèveye nan zye w. Ou renmen gade l, ou renmen admire l, paske w renmen l. Twazyèm lèt la ki se O, kenzyèm lèt de lalfabè. Lobeyisans. Kèlkeswa moun ki renmen w, li prè pou l obeyi avè w. Ou wè, si w renmen Woche a, ou renmen pastè a, w ap obeyi lè l pale. Bondye beni w wi legliz la. Ban m redi sa ankò. Si w renmen Woche a, ou renmen pastè a, w ap obeyi lè l pale. W ap tande sa l di a. Paske lamou. Li gen obeyisans anndan l. E sa k fè w pral wè yon fanm, li wotè yon poto elektrik. Li renmen yon nèg, li marye a yon nèg ki wotè yon sitwon. Mesye a di chita, li aksepte chita. Men nan imanis li. Li frape l atè. Men lanmou fè l repliye. Bondye beni w legliz la. Li obeyi paske mari di l chita. Sa se lanmou. Li vo ni anndan relasyon amourez, santimantal yo, li vo ni nan relasyon damitye osi. E li vo anndan legliz la. Li enpòtan pou konnen sa. Katriyèm lèt la, le chiffre 4, c'est le chiffre de la terre. Wè, le chiffre de la terre. Les quatre saisons. A vle di, wè, yo fè yon sèl. Nò, sid, ès, wès, kat sezon, etsetera. Yo fè yon sèl. L'esprit des quatre vents, c'est l'unité. L'unité. Lè w renmen yon moun, ou toujou prè pou w atache avè l. Si w renmen ministè a, fò w atache avè l. Ann al gade pou nou wè, nou te pale de entansite anwo a. E ou pral wè, entansite sa a nou t ap pale de li a, ki nou jwenn li an anpè la. Kite m di w byen. Nou jwenn li nan yon lwa ki rele lalwa do. U egal ri. Tansyon egal rezistans pa entansite. U a se la tansyon. Dwe gen yon tansyon k ap ogmante de jou an jou. Si w renmen Bondye, dwe gen yon bagay k ap mouvmante. Si w renmen legliz la, gade yon aktivite, se pa mwen k pou ap anmède w chak jou. Sa se legliz mwen. Legliz mwen nou pwòp. Legliz mwen nou bèl. Sa se pastè nou. Sa se, gade, sa se ekip mwen. Si m renmen nou, mwen dwe manifeste la tansyon lakay mwen. Tansyon an, anndan tansyon an gen la rezistans. Rezistans se reziste. Menm lè moman yo difisil. Reziste, menm lè bagay yo nwa. Dèlko a bay pwoblèm. Pa gen son, n ap pran l alamen. Konbyen moun k avè m la? Konbyen moun k avè m la? Gen, pa gen lajan, mwen la pi rèd. Gen lajan, mwen la pi rèd. Gen manje, mwen la pi rèd. Pa gen manje, mwen la pi rèd. Epi l fè yon sèl. Wè, lè gen inite nan mitan nou, pa gen plas pou divizyon.